Sa pral kòmanse lè ke mwen vin divize avèk yon brand ambassador ki t ap travay pou mwen. Trè byen. Yeah. Donk sa, lè divizyon an fèt, pawòl anpil. Lè divizyon an fèt, pawòl anpil, moun fache, epi yo kòmanse ap voye kout. Ou di yo ki t ap travay pou ou. Se sa ou vle di la. Ki t ap travay avè m. Ki t ap travay ansanm ou ki t ap travay pou ou? Ki t ap travay avè m. Avèk ou. Lè w siyen chèk pou yon moun, sa sa vle di? Ah, ou se CEO a. I'm the boss. I'm the boss. Lady boss, se konsa sa w di sa? Se pa sa? Lady boss, se sa? I'm the boss, the CEO, the boss. CEO, the boss. Yeah. Wow, ekstraòdinè. Sa m pa t konn sa non, a pati sa. Donk, lè divizyon an fèt e piblik la chwazi. Bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Kas Mawèl. Kòman? Kas. Bon kas la, m te wè l Ti bon kas la, m te wè l la. Bon bagay sou li. Yo deplase l ankò paske li te sou yon bagay la. M kwè te gen chèz sa la, sou chèz la li te ye, m pa konn kote l mete l. Kas la w ap chache? Yeah. Bon, mwen pran lòt la. Mwen al lanse yon lòt live. Ok. M gen ou menm ki parèt nan ag mwen an. Pa kont avanse sou piti. Konsa. Yeah. Ou still parèt. Fò ti ranje sa met. Fò ti ranje sa. Ti retire. Non, non, non. Kite misye ranje. Kite misye ranje. Epi ban m yon ti ban m yon ti focus. Mwen kite l la. Ok. Non, fò ti monte l, fò ti desann konsa. Yeah, yeah. Ok. Ban m yon ti focus. Gade si l focus byen. Ok. Focus. Ok? Ok la? Ok. Trè byen. Alright. I don't think it's gonna be a long interview anyways. I don't think it's gonna be a long interview. Yeah. Ok. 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 Good la. Ok. Ok. Ok, bonswa tout moun, jan m te di l nou pral gen Florence avè nou e nou deside fè yon lòt. kòmanse. Pou moun ki branche yo, n ap di eskize paske te gen yon ti reta. E ke nou ka konprann, piske Florence fèk antre, fòk l prepare pou show a demen, piske pa gen twòp tan. Li la avè nou, jan nou ka wè l. Donk nou wè l nan ekran deja. So this is your camera. Avèk kamera sa. This is my camera. Yeah. Okay. So moun yo ka wè Florence deja. So nou pral relanse live la pou notifikasyon an ka monte sou paj plis moun. Epi kisa m ka di? N ap retounen talè pou plis moun ka gen enfòmasyon. Donk rele zanmi w, rele fanmi w. Si telefòn ou pa t gen chaj, mete l nan chaj, ploge l. Epi Florence deja la, as you can see. So n ap tounen talè. Rete branche, Guy Wewe Radio. N ap tounen. Yes, ok. Guy, Guy. Ok. Guy. Demen. Ok, alright, one love. I don't see your live. That's your page, right? Yeah. I don't see the live. It's not flash. Ok, n ap rekòmanse. E, sa pa gen chaj non avè l? Yes. N ap rekòmanse, n ap refè l, n ap refè l. Wè live Guy Wewe an, gade. Mwen poze. M ap jere. Ok. Ou sa pa live? Non, si Guy Wewe live, m ka jis pataje l. Ok. Ban m relanse live la. Abed, fò fè bagay la, wi. Right, I can Kisa? just share your live. Ok, Florence. Ok. The show, do it. The show? No issue. M pa pale anglè. Anglè m pa fèt pou Etazini, anglè m fèt pou si m bloke nan imigrasyon, m al nan makèt. Si m no more dozy why? M defann moun nan imigrasyon, m pa pale anglè. Ou pale kreyòl? La nou antann nou, pa vre? Wi. Baba. M bay ti anglè pou ou. M konprann wi, men m pa fè entèvyou an anglè. Pandan n ap pale a nou live la. Pandan n ap pale a nou live. Nou pa pwoblèm nou live non. Se sa fèt. Pa gen anyen ki fèt san preparasyon. Pa gen anyen ki fèt san preparasyon. Fò nou antann nou sou kisa nou pral pale. Nou dakò? Yes. Ok. Definitely. Prèske 400 moun k ap gade nou la. Live. Ok. Avèk nou la. An fèl? An fèl? On sèl fòk nan yon sèl. Ou pa wè live la toujou? Ou wè l? On sèl n ap jwe. On sèl. Ok? Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou trè kontan avèk ou, se yon plezi pou nou gen ou avè nou sou plato Guy Wewe Radio a. Jan n te anonse l, nou ap fè yon live espesyal kote ke n ap resevwa plizyè envite nan yon emisyon espesyal an prelude de l'anniversaire de Brothers Production, 15 ans. Demen swa, randevou a se nan Amazora avèk Klass Sky, Enposib, Florence et Tony Mix. Donk nou ap ba w tout dènyè enfòmasyon kote w ka jwenn tikè e di w ke tout moun ki sipoze nan fèt sa a mobilize e yo la nan vil la. Dènyè envite n ap resevwa aswè a se Florence ki avè nou sou plato a. Se pou la premyè fwa ke nou ap resevwa Florence e se yon plezi pou nou akeyi l. Gen anpil moun ki la wi, n ap bat bravo pou Florence. Florence kòman w ye? Anfòm? M anfòm, mwen trè byen. Bonswa Guy Wewe, bonswa tout moun ki la yo avè nou. Bonswa a tout moun k ap gade. E m anfòm, e ou menm? Ou ka wè l, as you can see, mwen menm la m ap tann ou lontan, menm si w fè m yon ti jan tann, ke nou konprann sa paske nou konnen ou fèk antre e ou fò w te prepare show pou demen an. Egzakteman. Donk nou fè prèv de konpreyansyon e de pasyans osi. E m panse gen anpil moun ki t ap swiv ou tou, se si fò w ta pale a moun yo pou di moun yo, so sa k fè w an reta kwa. Bon, m an reta paske m t ap pare pou show demen si Dye ve an, mwen te gen repetisyon pou m te fè avèk dansez mwen. Paske w konnen se yon gran show demen, se 15 an anivèsè Brothers Production. E se yon onè pou mwen la, pou m fè patisipasyon nan gran spektak k ap fèt demen si Dye ve an. So, fò m te prepare pou m vin depoze demen si Dye ve. Trè byen, enteresan e sa fè n anpil plezi. Nou sou plato la pou la premyè fwa, men premye bagay ki lye mwen menm avèk ou petèt nan yon konvèsasyon, se yon zen. Yes. Paske m fè yon kritik sou ou pa rapò a patisipasyon ane dènyè nan awards la. PHM. Donk nou pa ka pran pòz nou pase sou sa epi n ap vin kontinye la. Exactement. Donk se sa k te fè zen. Ou t aprann sa? Ou te twouve m mechan? Kòman ou t aprann sa? M te wè yon live. Pa vrèman, m p ap ba w manti, mwen aksepte kritik lan e mwen apresye l paske se sa k fè m aprann pou m better myself. Ou konprann sa m di w lan? Paske san kritik, ou p ap janm avanse. Se paske w te wè yon feblès nan mwen menm ki fè ke w ban m kritik lan pou m chanje l, pou m pa fè menm erè a ankò. So, mwen t apresye kritik lan, gen anpil moun ki te pale anpil pou sa, m pa t wè lè se te yon pwoblèm. You need, fò w jwenn kritik pou w avanse. You need that. So, thank you. Mèsi. Alò mwen menm, pèsonèlman, avan m fè kritik la sou ou, si m ta vle kontekstyalize sa m te fè a, se ke ou abitye pale sou Facebook deja, sa pa enterese m. Paske ou pa nan domèn pa m nan. Ou potko rive nan chan pa m nan. M patisipe nan yon evènman ke w te patisipe, ou te jwe yon wòl, e si m ta fè yon kritik jeneral sou sa k t ap fèt la, fò m te teni kont de pèfòmans pa w la. Donk, mwen te fè l, e san mechanste. Dayè, m ka di se premye kontak nou, fas a fas. Donk, m pa panse ke ou panse ke m te gen yon pwoblèm pèsonèl avè w. E nan cheminman travay mwen oubyen karyè mwen, se pa sa m ap mache fè, chèche atire atansyon moun, chèche pale moun mal pou m jwenn swadizan views jan moun yo ap di l jodi a. M te twouve ke kritik, m te fè yon kritik pou ou, m te jwenn bèl, paske sa k pase? Medya, pou anpil moun ki pa konnen, se medya gon wòl li jwe a kontrekouran. Kontrekouran sa vle di kwa? Si w ap fè bò sa, medya ap fè bò sa. Donk li pa oblije ale nan menm sans avè w. Si l al nan menm sans avè w, p ap gen pwogrè. Donk fò m ap fè nan sans sa avè w pou m di w, yo, m ba ou la pou di, si misye bare m la, ban m fon jan pou m pase la, pou l pa ka bare m la. Donk sa, se nan kritik yo sa ye. Kritik yo pa t yon fason pou detwi oubyen pou elimine w, se yon fason pou n te di ke nou vle better pou moun k ap gade nou. Se sa m di w, so m te apresye kritik la anpil paske li ede m pwogrese. Trè byen. M te swiv ou e m te tande, e m te tande kòmantè w te fè yo e m te felisite w pou sa paske m twouve ke ou te pran avèk anpil grandè dam e ki karakterize pèsonalite w oubyen edikasyon w, sa w ye kòm moun. Se vrèman enteresan. Alò, Florence, Depi yon sèten tan, nou ka di se yon fenomèn, les réseaux sociaux. Lè w live, ou pa menm gen plis moun an dirèk lè w ap fè yon live. Daprè ou, kote sa soti? Bon, mwen m panse ke se yon bagay, se pèsonalite m ki atire atansyon piblik lan, ki fè ke yo vin renmen sa m ap vann nan, ki fè ke yo gade m. Yo gade w. Alò, si m ta vle prezante Florence avan menm ou rive kote w ye la a, w ap afiche, ou wouch, w ap fè mizik kounya. Fè yon rezime de ou, petèt pou piblik pa nou. Se vre ou pale sou platfòm pa w e sou platfòm anpil lòt moun, men kòm se premye entèvyou n ap fè, li t ap enpòtan pou mwen pou w fè yon rezime de Florence, kote w soti, se vre m konnen w gen 3 pitit, ou marye. 3 pitit gason, mwen marye. Gason, konbyen pitit gason w genyen? 3 gason. Waw. M gen 3 gason. I wish m anvi gen yon tifi. M anvi gen yon tifi, men. W ap fè timoun ankò? M pa konnen. M pa konnen. Li pa nan pwojè w? Pa pou kounye an. Pa pou kounye an. Men nou, m pa ka di jamè. Ok. Ok, but not for now. Pa pou kounye an. Alò, fon ti pale m de ou, background ou, kote w soti. Pou mwen. Petèt m konnen gen anpil moun ki gade w deja, pou moun k ap gade w la, yo konn gade w deja, yo konn anpil bagay de ou, men pou mwen oubyen pou piblik pa m nan. Ok, Florence se yon fam dafè, Florence soti Pòtoprens. Mwen marye, mwen gen 3 pitit. Mwen antre nan Ozetazini a laj de 11 an. Se la mwen fè tout etid mwen. Mwen fè middle school, high school, college, university. M aprann biznis. Mwen gen yon restoran. Mwen gen yon biwo taks. Mwen gen yon konpayi kosmetik. Mwen gen yon konpayi cheve. E kounye a n ap fè mizik. N ap fè mizik. Alò, fenomèn social media yo, ou pral itilize sa a. E sa k enterese m nan sa, se ke, jan m t ap di avèk pitit kolega chez YouTube talè a, m ap gade pozitivite ki gen nan sa, se de fanm ki jeneralman mesye yo konn wè, pafwa yo panse se yo menm ki ka domine e dirije, e avèk social media, avèk entèlijans e opòtinite sa ban nou, n ap eseye kreye biznis. Kilè sa parèt nan tèt ou pou w di, m pral use social media pou m fè biznis? Oh, mwen te toujou sou social media. And menm lè m te nan inivèsite, yo te toujou aprann nou ke social media son, it's a best place to promote your business. So sa te toujou nan tèt mwen. Mwen te konnen ke depi m gon biznis kòmsi m ap vann yon bagay, the best place to promote it is social media. Paske bagay yo vin avanse kounye an. Ok, so m te toujou konnen ke depi lontan, depi lè m nan inivèsite ke social media was the best place to promote a business. Donk, e la ou itilize aparans fizik ou tou pou atire moun vè biznis ou an. Se sa. Kòman sa? Menm de aparans fizik tou. Kòmsi ou swanye fizik ou. Gade jan w byen fè cheve w la, ou makiye. Makiyaj, wi, po. By the way, mwen m pa makiye la, m like this, like that. Men ou menm ou pran swen, ou gon ekip avè w. Si moun y ap gade la, si moun ki ap gade w la nan studio a, ou gon ekip autour de ou ki tenu kont de sa. Ou twouve ke pou social media, aparans fizik la trè enpòtan? Li trè enpòtan paske se mwen menm ki modèl biznis mwen yo. So cheve sa, se riske. Makiyaj ki nan vizaj mwen se Sirèt Kosmetik. Ok? Lip gloss, Sirèt. Pwodui po, si w ap gade jan po m bèl, w ap wè se Flowlight. So yes, aparans fizik ou trè enpòtan. Paske mwen menm, pou mwen menm, li enpòtan paske se li menm ki ede m pwomote biznis mwen. E ou pral enfliyanse yon pakèt lòt medam. Jèn. Jèn, e pran swen de kò yo. Kò yo, yes. E ou konsyan de nivo enpak ou fè sou yo? Paske feedback la jwenn ou avèk social media, kontak la fèt, mesaj dirèk, telefòn ap sonnen chak jou. Toutan, yo toujou rele, plase kòmand, paske a baz de sa yo wè, yo menm tou, yo toujou ta anvi eseye. E kisa k pral pouse w jodi a pou di, anplis de sa, m pral fè mizik? Se le talent oubyen se la popularité ki pouse w al fè sa? Oubyen se talan ou santi ki te la epi ou di se le moman ou pou jamè. Se yon bagay ke m te toujou renmen. Mizik. Mizik, danse, m te toujou renmen sa. Men, mwen renmen biznis tou. M pa t janm te panse m te ka vin evolye nan mizik, paske m te chwazi pati biznis lan. Men kounye an ke m gen popilarite an, biznis mwen ap mache, Why not? Ou fè mizik tou? Yes. E jodi a, ou gen posibilite e kapasite pou jere non sèlman karyè mizikal ou e biznis ou w ap fè a. Wi, paske mwen gen tout fanmi m avè m. Mwen gen backup mari m, my number one supporter, ki ede m jere biznis yo, manman m, sè m, kouzin mwen, e gen lòt biznis mwen gen partner ladan l. Trè byen. Alò, ou di lòt biznis, lè w pale de lòt biznis, sa vle di kwa? Se an plis de, aprè mizik la, nan biznis ou gen sirèt kosmetik, kesyon cheve, pwodui pou po, Flowlight, ou gen patnè avè w ki... Sa se yonn nan partner m ki chita la. Ki avèk ou la? Ki avèk mwen la. Kòman l rele? Jackie. Jackie, ou anfòm? Jackie poze la trankil. L ap sipòte. Alò, se enteresan e anpil moun sipòte e sa vin kreye yon sòt de, m te ka di, yon konkirans, paske gen lòt moun k ap fè menm bagay avè w. E kijan w, e gen detraktè tou. Kijan w jere kesyon sa? Bon, chak moun gen fanatik pa yo. Chak moun gen kliyan pa yo, chak moun gen fan base pa yo, so it doesn't matter. Se pa yon pwoblèm ke moun nan vann menm bagay ke m ap vann nan. Sa vrèman pa afekte m, e m pa kwè tou ke m afekte yon lòt tou ki vann menm bagay avè m. Paske gen manje pou tout moun. Ok, and mwen panse ke si plis moun ta vann menm bagay la toujou, li t ap pi bon toujou. Paske gen anpil moun, gen anpil moun e ou pa ka sèlman target kominote ayisyen an, ou ka target different kominote, ok? The American market, the African market, so there's enough for everybody. Gen ase pou tout moun. So sa pa pwoblèm ke yon moun vann menm bagay avè m. M konn ap swiv pafwa sou rezo sosyo yo, m wè de moun k ap di de trik, k ap denigre, k ap di de bagay ki atenn pèsonalite w. Èske w t atann a tout bagay sa yo? Kòman w viv yo? Ou gen timoun k ap grandi. Èske se sa w te vle pou yo? Ou pa t atann? Esplike m. Pou te di laverite, non. M pa t expect sa. M pa t panse ke moun te ka di des choses qui sont kòmsi mechan. Detwi w. Pou yo detwi w, pou yo kraze w. Menm biznis mwen, lè m fèk kòmanse nan rezo sosyo, menm biznis mwen yo soti pou yo detwi restoran m, biznis taks mwen, biwo m, yo pale m mal, yo pale mari m mal, yo pale fanmi m mal, yo denigre yo. Vrèman, m pa t panse ke lòm te gen kapabilite pou yo fè sesi. Kòmsi sa te ban m anpil pwoblèm okòmansman. Se pa t janm yon bagay ke m t ap janm vle. Paske wi, m gen pitit, mwen gen mari, mwen gen manman, mwen gen yon fanmi k ap swiv. E sa fè yo mal lè yo wè ke yon moun pran yon foto m li poste, epi l ap di m betiz. E se pa nenpòt betiz. E se plis gason ankò. Ok? Kote ke yon gason sipoze pwoteje yon fanm. Kote ke yon gason sipoze yon papa pou yon fi. Epi m wè se menm gason sa k ap denigre m, k ap di m de sotiz, k ap di m de betiz ke mari m pa janm di m. Paske, non, kòmsi kèt. Gen de fwa ou konprann, at least ou te ka tande l yon fwa nan, I don't know. But, you know, paske papa m mouri, mwen te gen 4 an. So m pa t vrèman gon father figure. M pa t gen yon papa ki te pou elve m vrèman pou m te di w ke m te gen yon papa ki te la. Se manman m avèk 3 fi. Manman m fè 3 pitit fi. So, lè m wè yon gason ap denigre m konsa, ap di m de seri de bagay ke mwen pa t janm konn tande, menm nan antouraj mwen, ok, sa te fè m mal anpil e. E pa rapò a bote w, se petèt de pawòl lè w rankontre yon gason k ap di w ou bèl. Wi, wi, se toujou de konpliman. E kounye a pou wè ke yon lòt menm kanpe epi pou l ap di w de betiz e se pa, m konnen ke w t ap swiv a yon epòk kote ke yon an de sela, Kote ke, wow, se te yon nightmare pou mwen. It was very painful. Sa te fè m mal anpil. E se sa ki te vin ban m kouraj pou m ka pouse tèt mwen, pou m fè tout sa yo te di ke m pa t ka fè. Ou konprann? Se sa k te ban m fòs. Paske jan m di w lan, m pa t gen papa, so sa te vin ban m on push.